Gen de bagay n ap eksperimante nan vi nou, nou konn kesyone tèt nou pou n konnen si se reyalite oubyen se rèv. Jonathan se yon gran taksimann, se konsa jodi a li te deside pran lari a pou l al bouske lavi paske li gen madanm, li gen pitit pou l bay manje. Nan pakou li, li te rankontre ak demwazèl sa ki li menm gen dèzane depi l mouri paske l t ap viv ak yon bèlmè, bèlmè a pa t renmen fòm tèt li, ebyen bèlmè a te deside anpwazone l. Ebyen aprè dèzane ke demwazèl sa li menm li gen depi l mouri, nanm li pa t ka repoze anpè paske papa l t ap kriye tout lasent jounen, papa l pa t janm ka bliye l akoz ke papa l pa t konn nan ki fason l te mouri, papa l te just sòti lè l vini l jwenn pitit li a mouri, bèlmè a pa ka bay yon eksplikasyon vrèman vre, etandone granmoun nan pa t gen mwayen pou l te fè otopsi, ebyen li te just antere pitit li a konsa. Donk demwazèl la li menm li retounen pou l ka voye yon mesaj trè klè bay papa l pou l di papa pran kouraj paske tout moun fèt pou viv, tout moun fèt pou mouri. Donk li nan machin nan ak Eleman, men Eleman pa konprann sans demwazèl la, li poko konprann kisa k ap pase, paske demwazèl la ap di l yon pòson bagay alanvè, demwazèl la ap pale de twa chodyè, ap pale yon bann koze, Eleman pa konprann, l ap bay blag avèk demwazèl la, Eleman ap eseye drage demwazèl la, epi demwazèl la rive bò legliz la, li di Eleman tanpri fè yon ti kanpe pou mwen, m ap fè w pase bò legliz la. Epi Eleman li menm, li met demwazèl la atè, epi Eleman al rale yon sigarèt pou l fimen. Pandan misye ap fimen sigarèt li, ebyen demwazèl la parèt sou Eleman voup! Eleman vrèman etone, li di, waw, matmwazèl! Li di, ou fè m sote, li di, sa k pase, gon bagay ki pa mache avè w. Li di, depi lè m nan machin nan m twouve w trè ra, li di, sa k genyen? Demwazèl la di, ann ale kounye a, ann mennen m kote m te sòti a. Eleman di, men pa gen pwoblèm, ann ale, ann ale. Paske Eleman te santi l vrèman toumante depi nan menm moman ke demwazèl la li menm li te antre nan machin nan. Demwazèl la di misye, mwen ta renmen al lakay papa m pou m di papa m kouraj, men malerezman, Gran Toryan yo enpeche m, m pa ka ale. Misye di demwazèl, kisa w ap di konsa? Ki bagay Gran Toryan w ap pale konsa? Demwazèl la di misye, silvouplè, papa m rete Sen Jewòm, nimewo 10. Li di, m pa konn ki jan ou ka ede m souple. Al lakay papa m, di papa m tanpri pran kouraj. Paske se bèlmè m ki lakoz mwen nan sa m ye la. Men misye pa janm konnen si sa yon moun ki mouri deja l ap pale la. Ebyen kèlke tan aprè, demwazèl la ba misye yon lòt direksyon, lè misye rive wè s on simetyè k nan zòn nan. Pandan demwazèl la desann, li di, o m te bliye di w non m, non pa m se matmwazèl Kati. Ebyen demwazèl la desann machin li di misye ou mèt te tann mwen la m ap vini. Ebyen lè misye voye je l, li wè demwazèl la travèse baryè a san l pa manyen l. Misye etone, misye di, waw! Li di ki bagay k ap pase konsa? Misye di gen lè m nan rèv, misye pase men nan tèt li, ebyen misye li menm li desann machin nan pou l al gade kisa k pase. Ebyen pandan misye avanse devan baryè a, li wè baryè a klete ak chenn, kadna tout bagay byen rèd. Misye di oh sa k pase demwazèl la, kote l ale? Misye kòmanse rele, li di Kati! Misye ap frape baryè a, l ap rele, l ap di Kati sa k pase? Pase demwazèl la li menm li potko peye misye, l ap di Kati! Menm moman, bawon simetyè a vin parèt, li di jenòm, sa k genyen? Li di kisa k pase, poukisa w ap fè bri la? Li di isit la s on lye sakre ye, ou pa ka fè bri konsa. Misye di non, s on demwazèl m t ansanm avèk li la, li rele Kati, moute machin mwen, pa peye m, li antre la. Misye di kèt, ta sanble w gon pwoblèm, pase isi a pa gen pyès kretyen vivan k antre bò isi a. Li di gen lè w pa byen wè nan je jenòm. Misye di men non, men kounye a m t ansanm avèk demwazèl la, li antre la e la antre. Bawon di misye, m di w sa ankò jenòm, bò isi a, okenn kretyen vivan pa antre la. Men moman misye gon kriz ki pran l, misye kòmanse tranble. Lè bawon ap avanse pou l wè kisa misye gen, misye ap jigote, misye sot tonbe atè. Epi lè misye vin gen konesans, misye jwenn li nan kabann li, misye leve, misye di kèt sa k pase m la, li rele madanm li. Madanm li di kòman sa k pase w la, se ou menm pou ki di m sa k pase, li di ou pral di m kote w te ye, kisa k pase, kòman m fè al ranmase w devan simetyè a. Misye etone, misye pa konnen li te devan simetyè. Selon misye, se yon rèv li t ap fè. Misye leve, misye di, kèt ki bagay simetyè w ap pale m la? Li di, se yon rèv m t ap fè. Dam nan di misye, men non, sa fè 2 jou depi w ap dòmi la. E anplis, mwen jwenn yon chenn nan machin ou, ou poko janm ban m esplikasyon de bagay sa yo. Li di, ou pral pale m ak kiyès ou te sòti. Misye di, chenn? Li di, wi, chenn sa m jwenn li nan machin ou, w ap di m ak kiyès ou te sòti. Misye di, o! Gade se vre. Li di, demwazèl m pote a, demwazèl la pa peye m, li di fò m al lakay li m fè l peye m. Misye poko janm konnen si son zonbi demwazèl la te ye, ebyen misye li menm i sonje ke demwazèl la pat peye paske l sonje lè l te rive devan simetyè a, demwazèl la rantre, i panse son moun ki fon kou sou li, k pran kòb li l al ansanm avèk li, ebyen misye rapid vit, misye al lakay papa demwazèl la nan direksyon demwazèl la te bay la pou l al touche kòb la nan men l. Epi lè misye rive, misye frape pòt la, l rele granmoun nan, li salye granmoun nan, li di granmoun nan eskize m wi, èske se ou menm ki papa matmwazèl Kati? Granmoun nan di wi. Li di, ebyen, yè, mwen te soti ak Kati, li monte machin mwen, li pa peye m, mwen vin touche. Granmoun nan di, a, ta sanble w twonpe Eleman. Li di, mwen te gen yon pitit fi k rele Kati, men sa gen dezan depi l mouri. Waw! Eleman etone, li di, kòman mouri? Li di, ta sanble nan reyalite sa demwazèl la t ap di m nan, se sa nan kè l. Li di, granmoun nan di, ta sanble w konfonn direksyon. Li di, e pa bò isi a w t ap vini. Misye di, waw! Nan ki m pran la mezanmi? Li di, li di granmoun nan, eskize m wi, m pral montre w yon bagay. Li foure men nan pòch li, li rale chèn nan. Li di, èske w konn chèn sa? Granmoun nan pran chèn nan, l ap analize chèn nan. Li di, kèt, chèn sa sanble ak yon chèn ke m t achte pou pitit fi m nan lè anivèsè l la. Li di, kèt, m pa ka konprann. Li di, men pitit fi m nan mouri. Eleman kòmanse panike, granmoun nan di fon ti tann mwen. Misye kòmanse frape tèt li, misye di kèt nan ki m pran la Bondye, piga m mouri non. Ebyen granmoun nan li menm li antre anndan, l al chèche yon foto ke l te gen de demwazèl la li menm. Li pran foto a, l ap gade chèn nan, l ap gade chèn ki te nan kou demwazèl la nan jou l te antere a, paske l te antere demwazèl la ak tout chèn nan. Donk granmoun nan pran foto a, l parèt deyò avè l, li rele Eleman, li di Eleman konsa, èske se demwazèl sa a ou te wè a? Donk, paske granmoun nan li menm, li pa kwè, li pa kwè ke pitit fi l la k mouri dèzane pou jodi a yo ta di li wè pitit fi l la. Eleman di, wi, ti fi sa menm, e li menm menm m te wè a, li dwe m kòb mwen. Misye jiska mennen pou kòb li l ap goumen, wi. Li di, e li menm menm ki moute machin mwen an. Li di, okontrè, l te ban m yon nouvèl pou m ba w. Li di, pran kouraj. Li di, se bèlmè l ki lakoz li nan sa l ye a. Donk, granmoun nan di, kòman bèlmè a? Li di, wi. Li di, tifi sa di pran kouraj, se bèlmè l ki lakoz li nan sa ye a. Li te menm di m l ap vin lakay ou, men se 4 gran touryen yo ki anpeche l vin lakay ou. Li di m pa ka konprann bagay sa l ap di m nan. Donk, si w di pitit ou a mouri, mwen menm m pa konn nan kisa m pran la, mwen menm se kòb mwen m te bezwen, m vin kote w la, donk mwen menm m santi m pri. Donk, Eleman li menm, li kòmanse santi l cho. Granmoun nan di sa se pitit fi m, li mouri sa fè 2 zan. Pitit mwen an m te soti, lè m vini m jwenn pitit mwen an mouri. Lè m mande madanm mwen kisa l te gen, madanm mwen pa ka di m anyen. Li di aprè kèlke tan madanm mwen te vin kite m, donk m la pou kont mwen. Eleman di men papi, se li menm m te wè kòman l fè mouri pou l nan bagay sa yo. Pase moun sa yo menm yo pa kwè nan zonbifikasyon. Ebyen li bèl e byen reyèl ke demwazèl la li menm ki te mouri 2 zan aprè, ebyen li te oblije retounen pou vin bay papa l fòs paske papa l li menm te pase plizyè ane ap kriye akoz de absans pitit la. Paske le moman ou bèlmè a te fin touye pitit la, ebyen bèlmè a te vin abandone granmoun nan. Donk lasosyete, fò nou fè anpil pridans ak jan de moun sa yo ke nou menm n ap frekante nan vi nou an. Ebyen yon ti tan aprè, telefòn Eleman sone, ebyen lè l pran apèl la, madanm li di, Cheri, men demwazèl w al chèche a, li apèn vin lakay la la, li pot kòb la ba ou. Donk misye di, kòman, ki demwazèl, kòman l vin pot kòb la ban mwen an? Paske misye li menm, li gentan okouran ke demwazèl la se yon zonbi li ye. Misye met men nan bouch li. Donk misye pa konn kisa l pral fè, li di, cheri, ou mèt fè yon ti tan mwen m ap vini. Donk tèt misye cho. Ebyen rapid vit, lè misyon demwazèl la fin akonpli a, se konsa rapid li antre nan simetyè a, l al repoze an pè. Li pa t ka repoze an pè paske papa l te pase ane ap kriye, ebyen sa te vin ba l lapèn, li pa t ka ale an pè, ebyen li te oblije retounen pou l di papa l pran kouraj. Donk a chak grenn moun ki sot gad videyo a, aprann konnen byen ki tip de moun ke n ap frekante paske deyò a pyeje. Donk si toutfwa ou menm ou ta retwouve w nan yon sitiyasyon parèy, kisa ou t ap fè? Donk pa bliye pataje videyo sa epi like paj la silvouplè. Mèsi.